Ann Ayiti, gen de kalite kann nou plis konnen. Se kann anana ak kann frans. Kann anana gen koulè wouj fonse oswa vyolèt. Li pi di pase kann frans lan, li gen anpil ji epi ji a trè dous. Yo itilize l anpil nan moulen pou fè sik, siwo ak kleren. Kann frans lan, yo rele l tou kann janti, li gen yon koulè vèt pal oswa jòn lè li byen mi. Po li pi mou, fasil pou kale ak dan, chè li mou, sa ki fè li pi fasil pou yon moun moulen l. Kit se kann anana, kit se kann frans, yo gen menm valè nitrisyonèl. Jodi a, n ap gade sa kann genyen, poukisa li bon, ki moun ki dwe fè atansyon avèk li. Men anvan m kontinye, tanpri, klike sou like la, pataje pòs la, epi aktive klòch la pou w pa rate pwochen kontni yo. Kisa kann genyen? Kann gen potasyòm, kalsyòm, manyezyòm, fè, manganèz, vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6 ak vitamin C. Kann gen tou asid glikolik ki ede kenbe po a bèl epi ki ka konbat bouton nan figi. Poukisa kann bon? Nan medsin tradisyonèl, yo itilize ji kann pou ede moun ki gen lajonis, paske li sipòte fonksyon fwa a. Yo konn bay siwo kann tou lè yon moun fè sezisman. Li ede nan bon fonksyònman misk ak nè, li ede desann tansyon epi pwoteje kè, li kontribye nan solidite zo ak dan, li bon pou detann sèvo a, li ede transfòme manje an enèji, li ede konbat anemi ak fatig. Ki moun ki dwe pran prekosyon ak kann? Se moun ki fè sik, paske kann se prèske sik pi. Moun ki gen pwoblèm ren akoz potasyòm nan. Twòp ji kann ka ogmante sik nan san epi fè w gwosi. Jan mwen toujou di, pale ak doktè w anvan w chanje fason w manje. Kounye a di m nan kòmantè a, kiyès nan kann yo ou pi renmen, kann anana oswa kann frans lan? Ki kote w ap gade videyo sa a? Swiv mwen pou plis sekrè sou trip ak sou kò w, w ap renmen yo.